Frè m avèk sè m yo dans le Seigneur, mwen salye nou dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. E se ankò sèvitè w e zanmi pa w, frè Jean Max, ki apwoche lakay ou nan moman sa. E nou vini prezante ou yon sijè ke nou t ap pataje pou ou menm e nou vin kontinye sijè a pou ou menm. E sijè sa a ke nou t ap pale de li menm pou ou menm, se de repantans. Nou te eksplike w nan premye videyo nou an, nou te eksplike w e repantans lan, orijin li, e kisa nou te pale w, nou te ba w ti definisyon de repantans lan, e nou te di w ke repantans lan li menm, li se yon chanjman datitid, repantans lan li se yon chanjman datitid, se repanti, c'est se détourner du péché et se tourner vers Dieu. Se tourner vers Dieu, se yon chanjman de mantalite e se yon tristès ke ou epwouve de peche ou yo, yon doulè dèske ou ofanse Bondye. Ebyen, n ap kontinye sijè a pou ou menm jodi a. E nou mande w pou kapab konsakre yon ti tan nan tan pa w, ou kapab tande sa ke Bondye li menm li genyen pou ou menm atravè de sèvitè li. Avèk lèd di Sentespri, ebyen nou va kontinye eksplike ou e plis detay de repantans lan. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab ba w yon zòrèy espirityèl, yon konpreyansyon espirityèl pou kapab konprann pawòl li. Ke Bondye beni w yon fwa ankò. Ebyen, mes frères et sœurs, e repantans lan, nou te di w ke la repentance du péché consiste à revenir, à retourner à Dieu. Se lòske ou fè yon volte-face, ou bay peche do, ou bay tout sa k pa bon do, ou bay tout sa k pa nan volonte Bondye do, tout sa ke w konnen Bondye pa dakò ke pou w fè, ou ba yo do, ou vire fas ou a Jezi Kris, ou vire fas ou a Bondye, ebyen, lè sa ou repanti de peche w yo. E sonje ke m te di nou ke repantans lan li menm li mennen konvèsyon. Li mennen la konvèsyon. Ok? Ebyen, dans les Écritures, la vraie repentance consiste donc dans la tristesse d'avoir offensé Dieu. Lòske ou gen yon vrè repantans, ebyen, li parèt nan tristès ke ou genyen lòske ou ofanse Bondye. An Sòm 51, le vèsè 5, nou wè kote ke salmis David li menm, li t ap lamante nan pye Bondye, li t ap mande Bondye padon, kòman ke li te santi l gen yon doulè, li te santi l gen yon afliksyon nan kè l, apre ke David li menm, li te peche avèk Batcheba. Lòske David te fin fè, m te kapab di, David fin fè yon doub peche, kote ke David pran madanm Iri, li pran madanm Iri, li kouche avèk li, epi li voye touye Iri nan lagè. E lòske Natan, le pwofèt Natan li menm, li te vini kote David, li di li vin pale avèk David, e li te bay David yon parabòl. E apre parabòl sa a, e David te kouri reponn, e li te di David konsa, e yon gran gran òm, e ki posede anpil mouton, epi li plen mouton, li gen ase mouton pou l viv, li gen ase bagay, e li menm li kite pa l yo, yon ti malere ki gen yon sèl ti mouton an, ebyen l ale li pran ti mouton malere a, ebyen li touye li, li manje l. E ebyen David, e pwofèt la te di David sa moun sa merite. David te di wi, moun sa merite pou yo touye l, li merite pou yo lapide l. Ebyen, pwofèt la, pwofèt Natan te di David konsa ke, ebyen se ou menm mon wa, se ou menm. E Iri gen sèlman ti madanm li, ou menm ou gen pil, ou gen anpil madanm nan wayòm nan, men ou kite madanm pa w yo w al pran ti pa Iri a. Ebyen, apre, e Natan te fin pale avèk David, ebyen David te deside ekri le Sòm 51 pou ke li t ale devan Bondye, paske konsyans David te repwoche, li te mande Bondye, O Bondye, gen pitye pou mwen. Gen pitye pou mwen, peche m yo toujou devan je m. Se depi nan vant manman m mwen fèt avèk peche a nan kè m. E mwen pa peche kont lòt moun, mwen peche kont ou menm menm, Senyè. David te rekonèt, David te gen yon soufrans andedan kè l lòske l te rekonèt ke se li menm ki ofanse Bondye konsa. Pou kote ke Bondye soti avèk David, ebyen David te desann, te desann li fas kontre tè pou l te repanti de peche l la. E aprè jès sa a, e Bondye te jwenn, Bondye te deklare nan David, David se te lòm selon kè l. Ebyen, se sa la repentance. La vraie repentance consiste dans la tristesse d'avoir offensé Dieu. Lòske ou ofanse Bondye, ou santi w gen yon tristès, ou santi w gen yon amertume, ou santi ke sa w fè devan Bondye a ou pa t dwe fè l, ou santi w ta dechire tout rad sou ou, paske ou ofanse yon èt siprèm. Bondye di w pa fè sa, ou fè l. Ebyen, ou santi ke kè w ap dechire. Dayè, antanke kretyen, kretyen pa ka viv nòmal nan peche. Depi w se yon vrè kretyen, ou ofanse Bondye, ou pa ka alèz nan peche. Gen moun, m pa di gen kretyen, men gen moun, lòske y ap mache mal devan Bondye, y ap fè sa ki pa bon devan Bondye, yo stil ap manje dira pwapinto yo, yo fonksyone nòmal, sa pa di yo anyen. Men, laisse-moi vous dire, si ke ou se yon kretyen tout bon, lòske w ofanse Bondye, ou pa ka alèz. Lespri w pa ka nòmal. Ou pa ka di m pou yon kretyen, pou w ofanse Bondye, pou w ap viv mal devan Bondye, pou w santi w alèz. Non, ou dwe santi w gen yon amètim andedan w. Ou dwe santi w pa nòmal devan Bondye. Pas avan ke ou mande Bondye padon. Pou Bondye padone w, kretyen pa ka alèz nan peche. Kretyen pa ka viv alèz nan peche. Li pa nòmal. Si w wè w alèz nan peche, sa pa di w anyen, lespri w pa boulvèse, ou pa santi w gen pwoblèm, ou pa ko kretyen. Paske kretyen pa fèt pou alèz nan peche. Lòske ou nan peche, ou fè yon bagay ke Bondye pa dakò avèk ou, ou bezwen al mande Bondye padon. Ou bezwen repanti de peche w la. Ou bezwen mande Bondye padon. Paske kretyen pa ka alèz nan peche. Non. Men, la vraie repentance consiste dans la confession du péché. Lòske w peche devan Bondye, ebyen ou bezwen repanti. Ou bezwen al konfese devan Bondye. C'est ça la vraie repentance. La vraie repentance li consiste dans la confession du péché. Selon le psaume 32, le verset 5, le psaume 51, le verset 3, le psaume 51, le verset 6, Jérémie 3, le verset 12. La vraie repentance consiste dans le dégoût, la haine et l'abandon du péché. C'est ça la repentance. Lòske m repanti, ebyen, se yon degou ke m genyen, se yon hèn ke m genyen. M deside abandone peche, m rayi peche. Yon kretyen gen obligasyon pou rayi peche. Ou pa dwe renmen peche. Lòske w tonbe nan yon peche, ou bezwen mande Bondye padon imedyatman. Imedyatman. Depi ke w rekonèt ke ou peche devan Bondye, ou bezwen mande Bondye padon imedyatman. C'est ça la repentance. C'est le dégoût. C'est la haine. L'abandon du péché. C'est ça la repentance. La repentance consiste dans le retour à Dieu, selon Acte 36, Acte 26, verset 20. Repantans, un appel à la repentance. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou fè yon volte-face. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou pou nou tounen vin jwenn Bondye. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou pou ke nou kite peche, pou ke nou sispann viv mal devan Bondye. Li enpòtan pou nou repanti de peche nou yo. Nou bezwen sispann ofanse Bondye. Nou bezwen repanti de peche nou yo. Nou bezwen repanti de sa ki pa fè Bondye plezi yo. Nou bezwen fè tout efò nou. Nou bezwen lite pou ke nou mache dwat devan Bondye. Lòske nou ofanse Bondye, lòske nou fè yon bagay e nou rekonèt ke sa nou fè a li pa nan volonte Bondye, nou ofanse Bondye, nou bezwen desann devan Bondye pou ke nou bezwen repanti. Paske yon kretyen, lòske l peche devan Bondye, obligatwaman, imedyatman, li santi yon tristès. Li dwe santi yon degou. Li dwe santi li pa alèz nan li menm. E ou bezwen repanti pou ke ou mande Bondye padon pou peche w la. Ou menm k ap tande m nan videyo sa, frè m avèk sè m. Aujourd'hui, elle est temps favorable à la repentance. Jodi a se tan pou repanti. Se moman sa. Pa mete moman sa pou yon lòt okazyon. Se moman enpòtan an. Ou pa konnen kilè ke w ap kite mond sa. Ou pa konnen ke kilè lanmò ap frape pòt lakay ou. Aujourd'hui est le moment favorable, est le temps favorable. Li enpòtan pou fè yon vol de face. Li enpòtan pou pran yon desizyon. En Hébreux 4, le verset 7, la parole de Dieu nous dit que Dieu fixe de nouveau un jour, aujourd'hui en disant dans David, si longtemps après, comme il est dit plus haut, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. N'endurcissez pas vos cœurs. Mes frères et sœurs, jodi a se tan favorab la. Si ke w tande vwa Bondye, si ke w tande Bondye k ap pale avè w, si ke w tande Bondye k ap rele w, si ke w tande kri Lesenyè nan zòrèy ou k ap rele w pou bay peche w yo do, pa andisise kè w, pa kite kè w di. Pa fè tèt di mes frères, pa fè tèt di mes sœurs. Li enpòtan, moman repantans lan se kounye a menm. Moman pou repanti a se kounye a menm. Moman pou kite peche a se kounye a menm. Moman pou soti nan esklav satan se kounye a menm. Se moman sa pou soti nan esklav satan. Bondye pa t kreye w pou te esklav. Bondye pa t kreye w pou t ap fè sa ki mal. Bondye pa t kreye w pou t ap viv nan imoralite. Bondye pa t kreye w pou t ap viv nan kipidite. Bondye pa t kreye w pou t ap pratike les œuvres de la chair. Bondye pa t kreye w pou ke w t ap sèvi zidòl. Aujourd'hui, mes frères et sœurs, est le moment, est le temps favorable à la repentance. Laisse-moi vous dire, la repentance n'est pas la crainte. La repentance n'est pas non plus une impression. Se pa yon pè, se pa yon krent ke repantans lan ye. An langaj militè, sòlda yo rele sa yon demi tou. Se chanje absoliman de direksyon. Se mache dans le sens opposé à celui qu'on a suivi. Repantans lan se chanje direksyon. Kite direksyon ke w te ye a. C'est un demi-tour an langaj militè. Les soldats, yo rele sa konsa. Mwen te nan yon wout ki pa t bon. Mwen t ap viv yon fason devan Bondye. Kote ke, o, mwen t ap viv mal devan Bondye. Ògèy anvayi kè m, jalouzi, rankin, ipokrizi, mansonj. Tout sa yo te anvayi m. Mwen t ap viv mal devan Senyè a. M ap fè sa k pa sa devan Senyè a. Men lòske Sentespri touche m, mwen rekonèt ke jan m t ap viv devan Bondye a li pa nòmal. Ebyen, mwen fè yon chanjman de direksyon. Mwen bay peche do e mwen tounen fas mwen a Bondye. Se sa la repantans. Men frè e sè, li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan pou kite wout ke w ye a. Li enpòtan pou kite, o, jan ke w ap viv la. Li enpòtan si ke w te konn fè sa ki mal pou sispann. Li enpòtan si ke w t ap viv nan peche pou sispann. Li enpòtan pou vire fas ou a Senyè a. 2 Pyè 3 le vèsè 9, Bondye pa ta renmen pèsòn peri. Si ke w wè Bondye pako vini, se pa se pa paske Bondye pap vini. Anpil moun ap di, pou dat ke yo tande Bondye ap vini, Bondye pa janm vini, men se pa vini Bondye pap vini, men se paske Bondye pa ta renmen pèsòn moun peri, Bondye ta renmen tout moun sove. Li enpòtan, li enpòtan pou tounen fas ou a Jezi Kris. La repentance c'est un changement d'esprit ou de détermination. Se yon chanjman despri, se yon detèminasyon ke ou pran. Peut-on se repentir sur le champ? Certainement. Sètènman, ou kapab repanti sur le champ. Imedyatman ke ou rekonèt ke wout ke ou ye a pa bon, imedyatman ke ou pran konsyans jan ke w ap viv la, ou rekonèt ke li pa bon devan Bondye, ou kapab repanti. Il ne faut pas, m pa bezwen 6 mwa, m pa bezwen 2 zane, m pa bezwen 5 an pou ke m repanti. Imedyatman ke m rekonèt ke jan ke m ap viv devan Bondye a l pa bon, ebyen m deside kite fason sa pou m vin jwenn Bondye, a lenstan menm m kapab repanti. M kapab repanti. Frè m avèk sè m, Bondye pa t voye w pou te viv sal. Bondye pa t voye w pou te esklav Satan. Bondye pa kreye lòm pou esklav Satan. Bondye pa kreye w pou ap vann kò w. Bondye pa kreye w pou ap livre kò w. Bondye pa kreye w pou ap viv nan peche. Non, ou bezwen sispann. Ou bezwen repanti. Ou bezwen reflechi. Bondye kreye w pou ke w sèvi l. Bondye kreye w pou ke w ba l glwa. Bondye pa kreye w pou w ap viv mal. Li enpòtan. Vini frè m avèk sè m. Vin jwenn Bondye. Kite wout ke w ye a. Kite peche ke w ye a. Nou pa gen anpil tan ankò. Se segond k ap konte. Paske chak bagay fèt nan yon règleman. Mond lan te gen yon fen. Mond lan te gen yon kòmansman. Se konsa tou mond lan gen yon fen. E fen sa a li pa twò lwen. Pa kite w mouri nan peche ke w ye a. Pa kite ke lanmò pran w soudènman nan peche ke w ye a. Paske aprè lanmò pa gen repantans. La repentance c'est aujourd'hui même. Aujourd'hui même. Aprè lanmò, pa gen repantans mes frères. Pa gen repantans aprè lanmò. Ou pa kapab repanti lè w fin mouri. Se kounye a menm pandan ke w gen souffle de vie a. Frè m li enpòtan pou kite wout ke w ye a. Sè m li enpòtan pou kite chemen sa ke w ye a. Chemen sa pap mennen w oken kote. Satan pa gen bon plan pou ou menm. Plan Satan se pou al nan lanfè avèk li. Satan, objektif li, se pou l mennen w nan lanfè, pou w al soufri etènèlman. Men Bondye gen plan pou ou. An Jeremi 29, le vèsè 11, la parole de Dieu dit, Bondye konnen pwojè, je connais les projets que j'ai formés pour vous, les projets de paix et non de malheur. Afin ke pou kapab gen yon aveni sur. Bondye gen pwojè pè pou ou zanmi m. Bondye gen pwojè siksè pou ou zanmi m. Bondye pwomèt ou, Bondye ap ba ou lavi etènèl zanmi m. Ou bezwen repanti. Ou bezwen kite vwa sa ke ou ye a pou vin jwenn Senyè a. Pou kapab benefisye de lavi etènèl sa. Pou kapab benefisye de sali sa, de gras sa. Yon gras enkonparab. La vraie repentance doit porter des fruits. Si nous avons fait tort à quelqu'un, nous ne pouvons demander à Dieu de nous pardonner avant d'avoir réparé le mal. Repantans lan li bezwen pote fwi. Si ke m te gen yon kont avèk yon sè, avèk yon frè, m bezwen gen kouraj pou m al kote sè a, pou m mande l padon. Avan menm ke m mande Bondye padon, m bezwen rekonsilye avèk frè m nan, m bezwen rekonsilye avèk sè m nan, m bezwen repanti. Ou bezwen libere kè w de ògèy ou a, ou bezwen libere kè w de rankin ou an. Lè w se yon moun ki repanti, ebyen sa li dwe pote fwi. Frè m avèk sè m, ou ka jene pandan dè mwa e dè zane. Ou k ap lamante devan Bondye. E ou lwen dabandone peche. Sa pa vle di ke paske w ap jene, sa pa vle di ke paske w ap priye, ke w se yon moun ki repanti. Repantans lan, li dwe pote fwi. La repentance n'est pas le remords. Se pa yon remò repantans lan ye. Ou ka toujou gen yon remò, men ou pa repanti. Paske Jida li menm, li te gen yon remò. Aprè ke li te fin trayi Jezi pou 30 pyès dajan, ebyen aprè, Jida te gen yon remò, li te touye tèt li, li te swiside tèt li. Repantans lan pa remò. Paske lòske w repanti de peche w yo, se pa mal w al fè tèt ou, men se pote w pote tèt ou bay Senyè Jezi. Repantans lan pa yon remò. E ou mèt te kapab bay tèt ou tout penitans ki genyen nan mond lan, sa pa ditou repantans. Toutes les pénitences du monde n'impliquent pas la vraie repentance. Ou ka fè tèt ou tout mal ki genyen, men sa pa vle di ke ou repanti. Paske repantans lan, ou pa ka peye peche ou pou repanti, ou pa ka peye peche ou avèk nanm ou. Pou repanti se pa tèt ou pou touye, pou repanti se pa swiside pou swiside tèt ou. Men, se repanti pou repanti pou tounen vin jwenn Bondye. Se tounen pou tounen vin jwenn Bondye. Si ou te gen sa nan tèt ou, ebyen ou bezwen retire ilizyon sa nan tèt ou. Vous ne pouvez payer les péchés de votre âme avec les douleurs de votre chair. Ou pa ka peye peche w avèk remò, nan, fè tèt ou mal, non, ou pa ka peye peche w yo. Peche w yo se sèl moun ki kapab efase yo pou ou, se sèlman le Senyè Jezi. Le sang de Jésus Christ ki kapab lave peche w yo. Men pou peche w yo lave, ou bezwen repanti. Ou bezwen gen konsyans de eta ke w ap viv la li pa nòmal. Ou bezwen pran konsyans de nan pozisyon ke w ye a li pa nòmal. Paske lese m di w sa, si ke w mouri nan peche, ebyen ou pwale nan lanfè. Paske aprè lamò, pa gen repantans. Ou kapab toujou priye, ou kapab toujou lamante devan Bondye men ou pa repanti. Pou repanti ou bezwen, ou bezwen tounen, ou bezwen fè yon demi tou, ou bezwen kite peche. Si w ap priye, w ap rele lè w ap lamante e ou toujou nan peche a, sa pa rele repantans. Men repantans lan, se lòske w abandone peche, ou kite tout sa ke w te konn fè ki mal, epi w ale ou bay Bondye fas, ou bay Bondye lavi w. Si m te konn bay manti, si m te konn vòlè, si m te konn fè adiltè, epi briskeman m kite bay manti, m pa bay manti ankò, men m toujou fè adiltè, men m toujou vòlè, sa pa rele repantans. Sa pa rele repantans. Se kòmsi ou gon pyebwa, ou vini ke ou koupe yon branch ladan l, men pyebwa a toujou la. Ebyen pou repanti, repantans lan se lè ke ou koupe tout pyebwa a nèt. Ou koupe tout pyebwa. Ou rache pyebwa ou voye l jete. Se sa la repantans. Byeneme, ou menm k ap gade m nan moman sa, nan videyo sa, m pral kite w. Men avan m kite w, m ap di w ke li enpòtan pou repanti. Li enpòtan pou repanti. Si w wè Jezi Kris poko vini, se paske l pa ta renmen pèsòn moun peri. Bondye pa t kreye nou pou n t al nan lanfè. Bondye pa t fè pwovizyon lanfè pou nou. Bondye te fè pwovizyon syèl pou nou. Ou bezwen repanti. Ou bezwen kite kote ou ye a. Ou bezwen kite peche sa ke ou ladan l lan. Bondye pa t kreye w pou w t ap vann kò w. Bondye pa t kreye w pou w t ap sal kò w. Se vre bagay yo kapab di, men gen espwa. Si w fè Bondye konfyans, Bondye ap ede w, Bondye ap retire w nan sitiyasyon ke w ye a. Ou bezwen remèt Bondye lavi w, ou bezwen kite wout ke w ye a. Wout ke w ye a pap mennen w lòt kote ke nan lanfè. Ou bezwen epanye lanfè a. Ou gen yon lanfè pou epanye, ou gen yon syèl a ganye. Pou ganye syèl sa, ou bezwen repanti de peche w yo. Ou bezwen kite vwa sa ke w ye a. Bondye renmen w. Bondye pa ta renmen w peri. Ou son èt espesyal nan je Bondye. Bondye bezwen w. Bondye ap tann ou. An Ebre 4 le vèsè 7, pawòl Bondye di ke si w tande vwa Bondye jodi a, pa fè rebèl, pa fè kè w di, jis kite Bondye pale avèk ou. Bondye ap frape pòt kè w nan moman sa zanmi m. Bondye ap rele w nan moman sa. Bondye ap rele w. Ou menm k ap touye moun, ou menm ki nan yon bagay ki pa sa, ou menm k ap viv mal, sa fè lontan w ap viv pou fè tèt ou plezi, sa fè lontan w ap viv nan peche, sa fè lontan w ap fè pwòp tèt ou plezi. Moman an rive pou vire fas ou bay Bondye. Moman an rive pou bay peche do. Moman an rive pou repanti. Moman an rive pou pran Bondye oserye. Moman an rive pou kite sa w ladan l lan. Reflechi sou lavi w. Sa sa ap fè w, sa sa ap rapòte w si w ta posede tout mond lan. Si w ta genyen tout mond lan kòm kado, kòm richès, epi w pèdi nanm ou. Aprè tout mizè ke w pase sou tè sa, reflechi byen pou w wè, kalamite, maladi, soufrans, epidemi, tout sòt de mizè, grangou ou soufri sou tè sa. Alò, ou ta renmen pou w al pase yon lòt soufrans etènèl ankò? Li t ap enpòtan si ke w ta panse a lavi w. Ou bezwen panse a lavi w, byeneme. Ou bezwen panse a lavi w. Bay tèt ou yon direksyon. Fè yon bon chwa pou tèt ou. Ou deja pase yon dal mizè sou tè sa. Li p ap bon si w al pase yon soufrans etènèl ankò. Men, fè yon bon chwa pou nanm ou, chwazi Jezi Kris pou w kapab gen lavi etènèl. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab fè w gras, ke Bondye kapab touche kè w, mennen w a la repantans. E konsa, ou va kapab resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. Se te frè w ankò, frè Jean Max. M vle di w ke Bondye renmen w anpil. Bondye pa ta renmen w peri nan sa w ye a. E nou pa gen tan ankò. Tan an fini. Se nan dènye jou yo ke nou ye. Se pwofesi yo k ap akonpli. Pa kite w mouri nan sa w ye a. Pa kite lanmò pran w nan peche ke w ye a. Gen chans toujou, ou kapab repanti. Pandan ke w ap viv la w ka repanti. Men si w kite w mouri, pa gen repantans ankò. E w pa konn ki lè w ap mouri. Aujourd'hui est le temps favorable pour la repentance. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous fait grâce. Ke Bondye kapab ede w konprann enpòtans repantans lan, kòman ke li enpòtan pou fè yon vol de face. M swete Bondye kapab fè w gras nan amou l. Qu'il en soit ainsi pour vous. E m ap mande w, ou kapab kontinye abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, pou plis moun kapab tande pawòl Bondye, pou plis moun kapab pran wout Senyè a. Bonne journée dans le Seigneur. Bye bye.